Bonjou, bonswa tout moun, depann de lè n ap gade videyo sa. Nan videyo sa nou pral montre w kijan ou kapab achte yon plan sou platfòm nan, ok? Nòmalman, la, se yon plan m ap achte pou yon elèv e m ap tou pwofite fè videyo an pou menm pou kapab wè kijan ou kapab achte yon plan sou platfòm komèsyal ke nou menm n ap itilize a, ki se Stark Technology a, ok? Bon, mwen, m pral konekte ansanm avèk kont. Ok, la nou se pral antre nan platfòm nan. Ok, la nou kapab wè, la se yon aviso. Ok. La nou kapab wè moun sa la li menm, se pa gen okenn plan ki aktive. Ok, la nou gen platfòm nan, nou gen dash, sa se dashboard la n ap gade la. Epi compras, se kote nou prale pou nou kapab achte. Ok, nou prale nan realizar pedido. Otomatikman, lè n ale nan realizar pedido, li pral montre nou tout plan yo ki sanse genyen la. N ap desann dwat nan win-win. Ok, tout sa yo se pwodui finansye ke yon moun kapab deside envesti. Epi win-win nan, se nòmalman se sa ke nou itilize inisyal. M panse pi devan, lè ke nou kòmanse byen konprann platfòm nan, moun kòmanse byen konprann platfòm nan, nou kapab pale w de plis envestisman. Nòmalman, n ap rete nan win-win nan pou kapab konprann. Ok, nou pral achte plan, moun sa li menm deside enskri. Nou pral achte plan win-win sa. Lè nou rive sou li, n ale nan comprar. A wè? Li mande nou la konbyen m ap di li, a sa agregar al carrito. Ok, la li se an espanyòl, sa pòtugè. Men m ap sèlman di agregar al carrito. M fè enter sou li, m fè klik sou li, ok. Otomatikman li di producto adicionado al carrito. Epi la, n ap wè nan bò dwat lan, sou bò dwat lan, li di m ir a pagar. Ok, li di m gen yon atik nan carrito an, carrito ki se charyo an. Epi ki gen yon total ki se 15, subtotal 15 dola. Ok, m pral di li ir a pagar. Fè klik sou li pou m al peye. Lè m rive la, li se nan checkout lan, sa se ban m email, sa se ban m done pèsonèl yo, telefòn, tout sa. Ok. La, li di m pago a pago a, se an kripto l ap fèt. Ou konprann? Epi la, yo ban m yon advertencia, ki sa se vrèman enpòtan, advertencia sa. Ki se yon prekosyon, ok? Siga estos consejos antes de enviar su pago. Sa di, avan ke ou fè pèyman, ou dwe swiv konsèy sa yo. Verificar que sea red de envío BEP20. Ok, lè w ap peye, fò toujou verifye ke swa USDT w ap voye an, li nan rezo BEP20. De hecho, m ap tou ouvè kont Binance mwen sou laptop la pou m kapab tou wè kijan m ap fè sa. La li di verifike, sa verifike si envía USDT Tether. Sa di verifye byen si se USDT Tether w ap voye. Verificar el valor pago plus fees, ok, plus fees. Sa di lè w ap peye tou, fò w verifye konbyen w ap voye, èske nan sa w ap voye an, gen ase pou peye gaz la. Gaz la oubyen fees ke yo rele nan kripto, ki se komisyon rezo a. Ok, nòmal pati sa yo, n ap plis konprann li nan klas kripto yo, lè n ap fè pèyman. Pati sa yo se kapab BEP20, ou pa konn sa l ye. Lè m ap di w sou rezo envio, ou pa konn sa l ye, men nan klas kripto yo, nou kapab pi byen konprann pati sa yo. Men sèlman li di w verifye sa yo. Kijan w kapab verifye sa yo? La m kapab di pagar ahora. Avan m di pagar ahora, m prale sou Binance, m prale sou kont Binance mwen an, pou m kapab konekte kont mwen an, account mwen an, pou m kapab wè èske m pa gen Binance tou pre la. Ok, Binance Future. Ban mwen. Fè sa. N ap pran yon ti tan. Ok. Ok, la m prale di li iniciar sesión. Menm si m gen sou telefòn nan. M prale continuar con Google. Menm si m gen sou telefòn nan, mwen prale ouvè l sou laptop la, pandan ke m ap grave l la. Pou nou menm, pou n kapab tou wè l. Ok, la sa se sou account mwen, ok. La sa se prezante konsa, platfòm Binance lan tou, se yon lòt pati ke nòmalman depi ou dwe aprann, kapab maneja l, paske Binance se youn nan pi gwo exchange ki egziste nan kesyon kripto, ok. E Binance li menm, se sèl Etazini m kwè li sanse gen difikilte pou li pa pèmèt ke moun ki Etazini achte kripto oubyen vann kripto sou platfòm li an, Binance, ok. La m prale, ou sa kounye a la m bezwen peye, pa vre, m bezwen peye, bon, m prale nan, la wè li, nan ti imaj sa, la, m prale la, Nan sa, m prale nan spot, ok. Spot la kòmsi m prale nan kote m gen kòb yo. Ok, la m sanse genyen, nou kapab wè yo di m an USDT Tether, m gen 19 dola pwen 76 ki sanse disponib sou platfòm nan. Ok, kisa nou pral fè? Nou prale, n ap retounen sou platfòm Stack la. Nou pral di l pagar ahora. Ok. Otomatikman, li pral ba nou pou nou seleksyone. Ok, la li sanse ba nou, li di nou, elegir moneda, chwazi kòb ou bezwen an. Para completar su pago, elija una de las siguientes opciones de moneda. La se yon sèl nan ba ou, ok, se Tether, se yon sèl Tether, se Tether li chwazi. E n ap sèlman fè klik sou Tether. Ok, otomatikman li di w se rezo, se USDT, men se sou rezo BEP20. BEP20 ki se rezo Binance lan. Nòmalman, m panse pi devan lè y ap pale nou de rezo, tout sa yo. E m panse n ap pi byen konprann. Ebyen, m ap refè klik ankò sou BEP20 an. Otomatikman, la li sanse jenere, sa jenere m código QR an, ki se sa, m kapab eskane li. Oubyen, m ale la, m kopye direksyon sa. Wè li, copiado en el portapapeles. M ap fè klik sou li ankò pou m ka wè si vrèman ke li kopye. Copiar. Ok, la otomatikman kounye a m sanse kopye direksyon an, yo ban m apeprè 4 èdtan pou m fè pago an. M pral, m ap retounen sou platfòm Binance an. Ok, fondos, se la m gen kòb lan. Talè. Ok, nou prale nan convertir, comprar, vender. Ok, wè la, li sanse ban m fonksyon an la, ok. Platfòm Binance, de tanzantan li gen chanjman ladan li. M panse ke se chèche kote fonksyon retirar la, sa. Retirar la ye, pou kapab retire kripto a. La m sanse gen li nan platfòm nan, m ale nan 3 ti pwen ki sa yo la, se sou laptop w ap fè li, ok. Ou ale nan retirar. Lè w rive nan retirar la, li pral chanje ba ou, li di w se USDT Tether, ok, seleksyone moneda, se USDT m pral voye. Epi la ou di m direksyon an, ok. La li ban mwen lis direksyon ke m genyen an. Sa vle di si m pa gen direksyon sa, sèl diferans ki genyen lè w ap voye sou, ann di si se sou yon lòt wallet ou t ap fè l, ou pa t ap bezwen al nan fè pati sa. Men kòm se sou Binance w ap fè l, Binance li menm toujou egzije w pou w ajoute direk, fò direksyon gentan sou, nan lis direksyon ke ou genyen yo, pou l kapab voye sou li. Sa vle di m prale la, m prale nan agregar dirección de retiro. Ok, nou prale nan agregar dirección de retiro, w ap wè la Stack 1, start, sa e tout sa lè m ap fè transfè yo, m sanse oblije kreye yon direksyon pou m kapab voye kòb la sou yo. La nou prale nan añadir, añadir dirección, Julien, ok. Direksyon. Non, se mwen mete Julien. Moneda. Ki se Tether la, a wi, USDT. Direksyon, ki se sa. Rezo, rezo Binance lan, origen de dirección. Ah, ok, ok, bon, nou pa chwazi sa. Ok, la, origen de dirección nan, ok. Dirección de exchange, dirección de la billetera. Epi nou sèlman di li otros, ok. Otros, epi nou mete Stack. Stack Julien. Ok. Añadir a la dirección a la lista blanca, epi la nou di l guardar. M kwè l pral ka mande m, ok. Mande m verifikasyon ankò, nou pral verifye li. Nou pral chèche pa Binance lan, nan ka sa la kounye a ki etan. Otomatikman sa sanse verifye, m fè klik sou correo ankò, m ap remoute sou correo, m pral rechèche mesaj yo voye ban mwen an. Ok, la ou sanse revoye l ban mwen, m prale nan. Ok, m sanse address already exists, you may hit a number. Wow. Yo di m direksyon sa sanse egziste deja. Èske, talè, ann kopye l. Ann kopye l byen. Paske chak lè m al ajoute, yo di m direksyon sanse egziste deja, ke la kwal ke pa ta sipoze sa. Ann efase sa. M ap efase sa, paske sa yo sanse pa vrèman. Ok, m pral elimine sa yo, eliminar. Pou evite ke, paske sa yo sanse pa sèvi m ankò. Ok, kounye a nou prale nan añadir. Nou prale fè menm bagay la, Julien. Sèlman ti jan molesto, men m ap refè li ankò. Ay non, la, se mwen ki t ap fè erè a, paske direksyon m mete an. Ok. E mwen ki t ap fè erè a, sa m t ap kopye an, se pa t li menm. Ok, BNB Smart Chain, origin direction, n ap di li otros, ok, n ap sèlman di la Stark. Epi nou pral di añadir a la lista blanca. Ok, epi nou di guardar. Otomatikman, li pral mande pou nou reverifye, remete kòd sa ankò. Nou prale dirèkteman nan 230, ay, 232 952. Ok. Epi n ap di sou correo nou. Ok. N ale la, 419 362. Ok, la nou sanse verifye li. Ok, la, otomatikman li sanse ajoute. Se mwen k t ap fè erè ki fè li pa t vle pase. Ok, la m sanse ajoute direksyon. A wi, kisa m ap fè? M ap retounen nan retirar la. Epi m prale la, m ap close sa. M ap retounen nan retirar la, m ap fè klik deyò. M ap refresh paj retiro a. Ok, la yo di m, ok, nou tounen la, seleccionar moneda, retirar a. Kounye a m pral chèche Julien. Julien, ou wè li, otomatikman direksyon la, m fè klik sou li. Epi yo di m konbyen, m pral di li se, ki se 15. La, wè, lè m mete 15 dola la, li ban m 14.90. M pa ka voye 14.90. Sa vle di m dwe mete yon ti pwen, m mete yon 50 dèyè li. La, 50, 5 lan twòp. N ap mete 2. M kapab mete 1. Ok, wè li, 15.1, la otomatikman se 15 dola k prale, ki se monto ke m dwe voye ale a. Ok. Epi la yo di m retiro disponible, m gen 19, wè, importe a, ki se, wi, mete pwen 1, pwen 1. Ok, wè li, sa se 15 an k prale la. E se 15 dola m dwe voye sou platfòm nan. Ok. Comisión de la red, 0.1. Sa vle di ou dwe toujou gen yon monto, ou dwe toujou gen yon ti vigil bay ki rete, ou pa ka gen 15 dola pwen 1 sou maison de transfert an, epi w ap voye 15 dola pwen 1, sa vle di ou pa kite yon ti kòb menm pou komisyon rezo an kapab peye. Ok, la n sanse listo, pa vre? Nou pral di li retirar, li pral mande m konfimasyon yo, yo di m se sa m ap fè, m di l wi, m di l confirmar. Yo di mwen seleksyone rezo BNB Smart Chain. Confirma que la dirección de retiro es compatible con esa red. Sa vle di yo di m konfime ke rezo an. Tout bagay ok, m di li konfime. La ankò, yo ban m yon lis, men direksyon an, etiqueta Julien, men sou ki rezo m ap voye l, ok. Importe se 15 10, ok. Recibir, m ap jwenn 15 0 0. Ou wè li, atou m voye 10 lan, èske ou wè li? Paske komisyon an vin soti 0.1, oswa 0.10. Sa vle di lè m voye 15 pou 10, sa vle di m ap jwenn 15 dola, 10 lan ap tou rete pou komisyon. Èske n konprann? Sa vle di pou nou ka byen konprann. E m ap di li continuar. Kounye a w pral mande pou m verifye autentificador la, tou sa paske pa gen moun ki kapab moute sou, kapab fè yon transfè sou li san ke mwen pa verifye pati sa yo. Ok, esperando aprobación. Poum poum, l ap mache. Ok, li ap fè sa. Poum, la pèyman li menm sanse listo. Pèyman sanse listo, m ap di li aceptar, m ap retounen sou platfòm sa. Ou wè li la, yo di m en espera de pago. Otomatikman pèyman fèt, w ap wè li make pago realizado. Ann tann, n ap sèlman rete tann, epi li menm l ap aktyalize pou kont li. Ok, la sa se di nou pago recibido. Èske ou konprann? Sa vle di la n ap tann, m tann li fin mache, epi pou nou menm. Wè la m sanse gentan voye pèyman ale, tout bagay se fèt. Ok. La yo di m espere hasta que la red confirme su pago. Por lo general toma hasta 15 a 60 minutos. N ap sèlman fè yon ti tann, epi pou n kapab. E la ou sanse di m pago completado. Lè yo di pago completado, sa vle di pèyman sanse fèt, m ap di li sèlman al sitio, m ap retounen sou platfòm nan, wè li, boom! La lè m moute la, yo sanse di m pedido, wè li, mis pedidos. Ok. La platfòm nan gen kèk pati ki an pòtigè, ki todavía yo poko fin mete an espanyòl nèt. Lè w mete l an espanyòl, gen kèk pati ki an pòtigè. M panse ke se kèk ti detay, m panse pi devan, y ap aranje sa. Wè li, pèyman sanse fèt, ok. Lè m ale nan dashboard lan kounye a. Mwen al nan dashboard lan, ok. Poum, otomatikman, ou sanse di m, m gen 15 win-win ki sanse aktive. 15 dola nan win-win ki sanse aktive, sa vle di apre 12 mwa y ap ban m 31.05 dola. Donk, otomatikman, platfòm nan li menm, si li chanje. Lè n te vin nan kòmansman, si n ap gade, n ap wè pa t gen pati anba sa yo. Ok, la ou kòmanse ba ou saldo disponible, puntos disponible. Ok, la ou sanse ba ou li konsa. Hola Kaitra, pom pom pom. Èske nou wè li? Nòmalman, premyèman, se konsa li menm ou kapab fè. Otomatikman ou fin fè solicitud lan sou platfòm nan, ou prale kote ou gen kripto yo, epi ou fè li. Lè w fè transferencia ansanm avèk yo, cartera digital, nan kripto, li sanse pi fasil. Ou sèlman escanear l, ou pa nan ekri, anrejistre adrès lan, tout sa, jan ke m sot fè l nan Binance lan. Ok, nan Binance lan, m sot fè li. E link sa m gen la, ki anrejistre an, m sanse pa bezwen l ankò. Direksyon sa ke m te anrejistre, m sanse pa bezwen li. M kapab just ale pi devan, jan m elimine sa m te elimine talè, m kapab elimine yo tou, paske m sanse pa bezwen li. Ok? Nòmalman, m panse se sa. Se konsa nou kapab peye yon achte yon, peye yon plan. Sa vle di, si m bezwen achte yon lòt plan, sèlman monte sou li, epi ale kote, otomatikman m fè solicitud lan, m ale kote m gen kripto an, epi m eskane, ok? Nòmalman, m tou, piga w ekri, se swa ou pran sa, adrès yo ba ou an, ou seleksyone tout nèt, ou kopye li, ou seleksyone l byen pou kopye li, epi ou fè pèman. Oubyen ou pran telefòn ou, se nan telefòn ou gen bous, sa, bous dijital lan sou telefòn ou, sèlman eskane li, epi ou voye dirèkteman pèman, ou voye pèman ale. Ok? M panse se sa. E m panse n ap wè nan lòt videyo, kote ke n kapab achte kripto sou Binance. Ok? M panse se la. N ap wè nan pwochèn videyo. Tchaw, tchaw.